Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore tout bagay. Jodi a se mèkredi, jou restorasyon relasyonèl nou. Tèks zòn nou se nan Premye Samyèl, chapit 25, vèsè 32 a 33. Alò, rezime an di, David di Abigayil, Benediksyon pou Seyè a, Bondye Izrayèl la, ki voye ou vin rankontre mwen jodi a. Benediksyon pou sajès ou, epi benediksyon pou ou menm ki anpeche mwen fè san koule jodi a. Relasyon yo souvan pa teste pandan moman lapè yo. Yo teste pandan moman difisil yo. Malantandi yo rive, pawòl pale, emosyon monte, e pafwa yon sèl reyaksyon kapab domaje yon relasyon ki te pran plizyè ane pou konstwi. Anpil nan pi gwo regrè lavi a kòmanse ak yon repons ki pa t gen sajès ladan. Abigayil te fè fas ak yon gwo kriz. David te fache. Konfli a t ap vin pli grav. Emosyon yo te cho. Men Abigayil te reponn avèk sajès olye panik, avèk imilite olye ògèy, avèk disèneman olye reyaksyon emosyonèl. Repons li te chanje rezilta pou tout fanmi l. Sa se fòs sajès. Anpil moun ap priye pou relasyon yo vin pi bon pandan yo kontinye bay menm repons ki pa an sante yo. Sajès Bondye anseye nou ke relasyon yo souvan transfòme yon konvèsasyon alafwa, yon eskiz, yon jès de gras, yon moman dimilite, yon repons ki gen sajès. Jodi a, Bondye ka pa mande w rezoud tout bagay. Li ka senpleman envite w reponn yon fason diferan, yon fason ki dous, yon fason ki pa amè. Sajès kapab akonpli sa fòs pa janm kapab fè. Nan ki sitiyasyon Bondye kapab ap rele w pou reponn avèk sajès olye emosyon? Panse a sa. An nou priye, zanmi m. Seyè bèje nou an, notre Jéhovah Rohi, nou salye reverans ou. Nou salye, Seyè, souverènte ou. Nou salye, Seyè, majeste ou. Nou onore w jodi a kòm Bondye ki gide relasyon nou yo avèk sajès, gras ak lapè. Pawòl ou deklare nan Kolosyen 3:14, anplis tout bagay sa yo, mete lanmou sou nou paske se li menm ki fè inite a vin pafè. Nou fè lwanj ou paske ou se sous rekonsilyasyon. Ou geri kè ki blese, ou retabli konfyans ki te kraze yo, ou pote lapè kote divizyon te egziste. Mèsi paske w toujou pare pou rebati sa ki te fann, sa ki te kraze. Mèsi paske gras ou pli fò pase konfli. Mèsi paske lanmou w kapab geri menm relasyon ki sanble enposib yo. Ou wè chak fanmi ki ap lite, ou wè chak relasyon ki anba tansyon, ou wè chak kè ki blese. Epi w toujou pare pou pote gerison avèk restorasyon. Nou beni non w, nou glorifye w paske w se Bondye lapè, inite ak lanmou. Papa fidèl nou, aprann nou reflete Kris nan relasyon n yo. Jodi a nou remèt nan men w ofans yo, ògèy, kòlè, rankin, enpasyans, mank de padon, fristrasyon. Padone nou pou fwa nou ki te kite emosyon nou kontwole pawòl nou di ke n pa ka pran. Padone nou pou fwa n te chwazi genyen yon diskisyon olye nou te chwazi lapè. Ede n chwazi imilite olye ògèy. Ede n chwazi gras olye reyaksyon. Ede nou reponn olye de reyajir. Ede nou chwazi lanmou olye ofans. Aprann kè nou swiv enstriksyon. Aprann nou pale avèk dousè, avèk sajès, avèk lanmou. Aprann nou reponn avèk dousè. Papa, ede nou viv kòm moun ki geri, Seyè, pou n pa retounen nan blesi yo ankò. Ede nou vin moun ki bati pon olye miray. Ban nou kouraj pou nou mande padon lè nou fè erè. Ban nou sajès pou nou rekonèt lè nou bezwen fè premye pa a tou. Ban nou lanmou pou nou wè lòt moun atravè zye pa w. Seyè, tanpri, beni e geri tout moun k ap tande nou, tout sipòtè yo, tout, ebyen, abòne yo, Seyè, a tout fanmi yo, a tout kominote yo. Nou priye w dabò pou tèt nou, aprann nou pale avèk sajès, aprann nou koute avèk konpreyansyon, aprann nou reponn avèk lanmou. Ban nou disèneman pou n konnen ki lè pou nou pale ak ki lè pou nou rete an silans. Ban nou sajès pou nou bati olye nou kraze. Retabli kominikasyon ant paran ak pitit yo, ant mari e madanm, ant frè e sè. Retabli relasyon ant fanmi pwòch ak fanmi elaji yo ki gaye. Pote lapè kote k gen tansyon. Pote gerizon kote ki gen anpil blesi, Seyè. Pote respè kote ki gen konfli. Pote diyite kote k gen mepri. Nou priye w pou legliz yo, nou priye w pou ministè nou yo, nou priye w pou òganizasyon n yo, Seyè. Ede n mache nan inite, Seyè. Ban nou disèneman pou nou bati olye pou nou kraze. Papa, nou leve Ayiti devan w. Pote gerizon nan fanmi yo, nan kominote, enstitisyon yo. Kote k gen divizyon, Seyè, tanpri, mete inite. Nou leve tout nasyon yo devan w. Se pou rekonsilyasyon leve kote konfli ap domine. Se pou inite leve kote separasyon te egziste. Papa, menm jan w te sèvi Abigayèl pou chanje direksyon yon sitiyasyon ki te sou wout destriksyon, sèvi ak nou tou non, Seyè. Fè reyaksyon nou yo pote lapè. Fè lavi nou yo vin tounen zouti de rekonsilyasyon. Nou resevwa gras ou, wi Papa. Nou resevwa lanmou w e nou resevwa restorasyon w yo. Seyè, padone n pou fwa n te kite emosyon n yo kontwole nou. Padone n pou fwa n te pale san reflechi. Padone nou, ebyen, pou move kòlè n yo. Padone n pou fwa nou te kenbe ofans nan kè nou. Padone n pou fwa n te refize padone. Nou mete yo tout nan men w, Seyè. Nou chwazi pou n padone, n chwazi, Seyè, pou nou mache nan libète ke ou bay, nan lanmou avèk konpasyon tou, Seyè. E Bondye etènèl nou an, El Olam, jodi a nou mete konfyans nou nan ou paske ou toujou ap retabli relasyon. Pawòl ou deklare nan Women 12, 18, si sa posib toutan sa depann de nou, viv an pè avèk tout moun. Jodi a nou kwè lapè ap grandi nan kè nou, nou kwè w ap geri blesi nou yo, nou kwè w ap adousi kè nou, nou kwè w ap pote rekonsilyasyon, nou kwè w ap fè lanmou genyen sou divizyon. E nou kwè lanmou ap genyen sou ofans. Epi Bondye, nou kwè ke w ap ede n mache nan imilite ak lanmou chak jou lavi nou. Leson pou jodi a, yon sèl repons ki gen sajès kapab chanje direksyon yon relasyon. Sonje Abigayèl, li te kapab reyaji anba emosyon, li te kapab kite laperèz oswa kòlè dirije l, li te kapab fè sitiyasyon an vin pi mal, men l te chwazi sajès, imilite, lapè. Epi sajès te anpeche destriksyon. Bondye ki te bay Abigayèl sajès la pare pou gide nou jodi a. Lè konfli leve, n ap chwazi sajès. Amèn. Paske yon sèl repons ki gen sajès kapab chanje direksyon yon relasyon. Anvan n kite jodi a, si w pa t sèten de relasyon w avèk Jezi Kris, se opòtinite pa w. Bondye ki retabli a, se menm Bondye ki sove a. E si w panko janm mete lafwa w nan Jezi Kris epi resevwa l ofisyèlman, fè sa jodi a non zanmi m. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li leve sòti vivan nan tonbo, epi l ofri w padon, yon lavi nouvèl avèk li menm. Women 10, 9 anseye nou ke si n konfese Jezi Kris kòm Seyè nou epi kwè nan kè n ke Bondye te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn li jodi a non. Se pli bèl desizyon ou ka pran nan lavi w. Mete konfyans ou nan li jodi a. Resevwa kado de delivrans sa a pa lafwa. E si w vle fè sa, priye priyè senp sa, men a tout kè w. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi an jan m ye a. Mwen kwè ou te mouri pou peche m yo epi w te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m e restore m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè ak Sovè mwen. Ranpli mwen avèk Sentespri w epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen mwen, mèsi paske w sove mwen, dans le nom précieux de Jésus-Christ mwen priye w. Amèn. Zanmi m, si w priye ak tout sensèrite, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi, epi nou menm tou ap rejwi avè w jodi a. Vwayaj restorasyon w fèk kòmanse. E fanmi Delight in the Light Ministry, sonje toujou pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun, paske renmen se pataje. Epi espwa nou konplè lè nou pataje a lòt. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pi gran glwa Seyè a. Rete fèm dan lafwa. Rete restore nan prezans Bondye. Pran tout plezi w nan Seyè a. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.